Sa ye papa? Ah, w ap grennen nan Santiago a. Ah, w ap gade dèyè w, gade bèl moun ou ansanm avè nan Santiago a. Bèl sa, bon banm chita. Sa e madanm ou. Sa se madanm mwen. Bon bagay. Sa se yon bon zanmi. Ah, cheri, pa ba manti. Ou gen nèg nan men w la. W ap bon bagay avè m. Ah, ou gen. Ah. Donk, si m di w m ka bwè la, se pa mwen m pa nan bwè, m pa nan alkòl, m pa nan alkòl, m pa nan bè, wè, m pa nan bwè. Ah, m pa nan bwè, donk, e, achte bèy, si gen bèy pou manje la, achte bèy pou manje menm. Anben, m ap pran yon reflèk pou ou la. Ah, reflèk, reflèk ake pen. Avè pen. M pa gen pwoblèm sa. Konprann? Jwèt men ou gen nèg nan men w la. Ah, m pa ba w manti, e gason ou gen nan men w la. Fè kòmann on reflèk. Ah, ou gen nèg, lè m di w gen. Degaje w la. Bon, men, ah, nou pa ka wè w nan baz la vre. Nou pa ka wè w nan baz la vre. Si se jan w ap byen pase la menn, ben, nou pa ka wè w nan baz la vre. Kounye a la e la m poste m a madanm mwen. Ay, ay, ay. Ah, men cheri, fò m di w byen, ou gen nèg nan men w la. Wè, misye, se yon nèg nou bay respè nan baz la. Ou konprann mwen, si m te gen sè, si m te gen sè ak sè m pou misye te marye. Ah, m pa ba w manti. Wè, se yon nèg ki ka fè nenpòt sakrifis pou viv ansanm avè w. Sa di m la? Ah? Tèt chaje. Sa m t ap di w la cheri. Se nèg ki pa fè nenpòt sakrifis pou viv ansanm avè w. Ou konprann? Ou fè m kòmanse kwè nan li la wi. Dayè, wè, pi gwo sakrifis mouche ap fè pou viv ansanm avè w, li p ap gen lòt fanm sou ou. E vre. Ah, bon m di li p ap gen lòt fanm sou ou. Eskize m wi si m di w sa, piga e manje a yo ba w a frape. Paske Ayisyen e konsa yo ye. Si se kòb ou te ban m, m ta manje ladan tou. Bon, lè pou sa, Dòble ou wè la. M sonje Dòble lontan lontan te gen yon ti mennaj. Misye te tèlman renmen ti fanm sa, jan li renmen w lan. Wè m pa bezwen. Ou sonje bagay yo. Ah monchè! Sonje yo. Wè ti fanm sa. Dòble fè yon sakrifis ekstraòdinè pou viv ansanm avèk ti fanm sa. Sa ye piti pou fè m sezi. Ki jan de sakrifis konsa? Ou konnen granmoun. Granmoun lontan bèy toujou nan òdèy. A konprann se yo ki pi bon bèy. Granmoun lontan pa gen granmoun te konn fè pitit bonè konsa non bèy. E pa pran pòz pi bon non, sa vle di si li pa pase yon mati li pa ta janm renmen pou pitit li pase. Oh! Papa ti fi sa ba Dòbled pwoblèm pou pòz se li ki wa bèy sa yo. Miche, se kòl de Dòbled bèy sa yo nan baz. On jou Dòbled deside li pete zo kòt miche ak kout pwen pi viv ansanm avèk ti fi a. E jan de moun sa yo te ye la, papa m pa menm gen dan menm, kounya ou pral kraze jansiv li ban mwen. Gade, bliye nimewo telefòn mwen tande pa rele m. Sa w gen la cheri, sa w gen la? Sa w gen ou wè dlo nan je m ou wè m ap kriye m di w pa rele m. Ah cheri, nou vini, vini non. Nou kisa? Ou konn non sa byen tou papa. Vini cheri, vini, ou pa okipe misye k ap pale. Vini cheri. Poze w sou mwen tande, genlè lè manman m t ap fè m ou te pote bannann vini. Ah vini, pa fè sa, pa fè sa cheri. Bèl fanm lan pa t renmen w nèg. Kout banm. Loud! M jwenn bè a ki t ap fè chat la depale a.